amours, se avèk ou Mati, se toujou yon plezi pou nou kapab nan kay la ansanm avèk ou. Jodi an mwen twò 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 kontan paske jodi an se yon videyo kolab ke nou ap fè. Sa fè dezyèm kolab nou sou chèn nan e kolab sa ke nou ap fè a se avèk yon diva, non li rele Drôle de Steph. Donk ou menm si ke ou poko konnen Drôle de Steph, mwen envite ou kounya la. Wè, ou mèt poze videyo a, epi abone avèk Steph, epi retounen gade videyo m nan, lè w fini ale gade videyo Steph la, m ap mete l pou nou nan kòmantè tout sa. Donk, elle est vraiment amusante mes amours. Non sèlman li gon kòmsi mwen renmen foug ki lakay li, mwen renmen sas li, kòman m te ka di sa, kòmsi enteresant li, vrèman zuzu, Kisa ankò mwen renmen, anfen mwen renmen kòmsi devouman li pou travay la, pou tout sa. Donk mwen envite nou mes amours pou nou ale abone avèk Steph, answit gade videyo li a. Ok ma chérie, si ke nou wè ke mwen vini avèk bone sa te nan tèt mwen, se paske mwen menm avèk Steph, nou chak nou prepare pou ou yon ti coiffure, e ti coiffure sa li rele Bantu knot. Ok, m kwè nou rele l ti boulon lakay nou. Donk nou chak nou prepare ti coiffure sa avèk yon pwodui e se pa kòmsi nan ide pou nou fè konparezon li ye, se plis kòmsi pou nan ide kolab la, nan ide tèt ansanm tou sa, epi jis pou montre ou tou kòman ou kapab bèl avèk cheve natirèl ou, ou kapab fè bèl ti coiffure avèk cheve natirèl ou. Donk mwen vrèman envite nou rete gade kòman nou reyalize ti coiffure sa e answit gade kòman mwen defèt li tou. Ok, rete branche. Ok ma chérie, pou m penyen an, m ap itilize yon krèm. Apre sa tou, m ap itilize, sa se yon lwil pépin de raisin, m ap itilize jis pou m sele idratasyon. Donk cheve m apèn sot lave, si nou wè yo mare konsa, jan m di nou an, m ap itilize yon krèm, epi m ap itilize lwil pépin de raisin. Ok, ann ale! Sa se yon gwo, gwo, gwo defi paske mwen pa fò nan penyen. Mwen sèlman konn penyen tèt mwen de dwèt ou di mwens mwen trese yo ti très. E m kwè youn ou de fwa mwen te eseye penyen tèt mwen ti kouri pou kont mwen. Apre sa, mwen pa konn penyen. Donk, ann ale! Jan m di nou an, cheve m, m sot lave yo, m te rense yo an twist, se sa k fè yo konsa. Donk, premye sa m ap fè, m ap separe cheve m, kòm yo deja separe an twist lan, m ap itilize sa yo pou mwen menm, mwen kapab fè sa. Ok mes amours, jan m di nou an, mwen te rense cheve mwen an twist, donk mwen ap defèt twist yo pou mwen kapab penyen an. Mwen aplike krèm mwen, apre sa mwen fè sitou ke mwen demele cheve an avèk yon peny gwo dan, epi mwen ajoute lwil pépin de raisin mwen jis pou m kapab sele idratasyon an. Mwen ap fè yon fason pou tras yo kapab yon ti kras miyò, men yo p ap twò bèl pase sa, paske se pa kòmsi yon bagay ke mwen ap twò soti ansanm avèk li. Donk, jan nou ap gade la, nou wè ke pou w fè bantu knot la, ou tòde cheve w, ou tòde cheve w, answit ou woule li konsa. Men nou pral reyalize ke mwen fè yo diferan aprè, m ap eksplike nou poukisa. Ok mes chéries, mwen defèt li, mwen oblije fè yo de dwèt. Apre sa, mwen pral vlope yo, mwen pral vlope yo toujou kòmsi pou mwen fè bantu knot la. Donk mwen deside pa sèlman vlope cheve m, se paske mwen reyalize lòske mwen pa kòmsi fè l de dwèt, mwen sèlman vlope l, non sèlman li pi sere m, e answit, sa ke mwen reyalize tou, mwen pa twò abil, jan m di nou an, nan penyen an, donk li pi fasil pou mwen, li pran m mwens tan, se sa k fè mwen sèlman fè yo de dwèt, apre sa li pi fasil pou mwen pou m kapab vlope l. Donk ou kapab kontinye gade. videyo a pou wè kòman mwen menm mwen reyalize bantu knot yo. Ok, mwen, jan m di nou an, mwen aplike krèm mwen, answit mwen aplike lwil la tou, se jis pou m kapab sele idratasyon an. Mwen fè li de dwèt, apre sa, mwen pran yo, mwen woule yo, mwen fè ne a ladan yo. Donk, mwen fè ti boulon an, mwen fè bantu knot la. Ok, donk sa se yonn tou si ou menm ou pa twò abil pou ou kapab reyalize bantu knot san ke ou pa kòmsi trese cheve a. Donk sa se yon mwayen tou ou menm ou kapab fè li. Ok mes chéries, mwen vrèman kòmsi, jan m di nou an, se premye fwa mwen reyalize Bantu knot, mwen vrèman kòmsi nèvez pou kòmsi pou yo pa soti byen. M espere ke tout bagay ap soti byen. Mwen kwaze dwèt mwen. Mete nan kòmantè konsa ti dwèt kwaze pou kwafi la li menm li kapab soti byen. Ok, pou m defèt li ankò, m ap itilize yon ti kras lwil pépin de raisin ke mwen te itilize yè lan. Se jis pou friz, pou lè m ap defèt li pou friz. Ok, mwen pase li nan dwèt mwen konsa, epi mwen kòmanse. N ap kòmanse. Tada! Yay! Ok, sa ke m ap fè, m ap M ap defèt li, donk an nou defèt ansanm avèk mwen. Mwen defèt li, epi mwen defèt de dwèt yo. E vwala. Donk aprè, m ap rekòmanse pou mwen menm, pou mwen kapab defèt tout nèt. M espere ke nou vrèman, vrèman wè. Ok? Ok, an nou defèt. N ap kontinye. Donk, mes amours, lòt bagay, si ke nou remake mwen fè videyo la kounya, se paske mwen gen yon ti pwoblèm nan douch mwen, kote ke mwen konn fè videyo. Ekleraj la manke yon ti jan bon, n ap wè sa nan kwafi lan lè m ap fè l. Ekleraj la manke yon ti jan bon, epi mwen wè ke mwen jwenn plis ekleraj la, donk se sa k fè mwen fè videyo la. Donk n a eskize m tout bagay ki dèyè mwen yo, m swete ke nou pa prete atansyon ansanm avèk yo. Donk se liv mwen, tou sa, tout bagay avèk kèk lòt bwat. Ok, ma chérie, m ap itilize yon fouch pou m kapab soulve yo tou piti pou volim. Ok, m pral itilize kèk pens pou m kapab fè li ale yon bò. Wi mes amours, mwen te kontan pataje avèk nou ti coiffure lan. Mwen vrèman renmen l, mwen pa t espere ke li t ap soti byen konsa. Donk, di m nan kòmantè kòman ke nou twouve ti coiffure mwen. E pa bliye tou ale abone avèk chèn Drôle de Steph. M ap mete videyo la pou nou tou anba nan bwat deskripsyon an, pa nan bwat deskripsyon alò. M ap mete chèn li an nan bwat deskripsyon an, answit videyo la pou nou anba nan kòmantè lan. M ap pin li pou nou menm nou kapab ale gade videyo la. Pa neglije fè sa, bay nou tou lè de yon like, answit kite ti kòmantè pou nou, epi m ap rejwenn nou pwochèn fwa nan yon lòt videyo. Mèsi, bye bye!